Bonswa zanmi m, kòman w ye? Mwen swete w byen avèk Jezi. E nan lè sa, se yon plezi pou mwen apwoche w, pou m prezante w yon bèl sijè. Yon sijè ki mete anpil diskisyon nan lari a, sitou nan legliz yo. Men avan m prezante w sijè sa, m ap prezante w non m. Se frè w, Evanjelis Renaud Renald. Avan m kontinye, al abòne w ak chanèl la si w pa t ko abòne w. Epi pataje videyo sa ak yon zanmi. Epi like videyo a. Chanèl la ou konnen deja se Young MV Production. A chak fwa ou ba nou yon abòne, se ede w ede n avanse nan travay n ap fè a. Mèsi m ap tounen. Nou retounen aprè poz la. Jan nou te deja di w li, se yon bèl sijè. Se yon sijè ki mete anpil diskisyon anndan legliz yo. E nan lari a osi. Paske nou abitye kwaze a moun k ap fè diskisyon sou sijè sa. Ebyen, jodi a, frè w, jan nou te di w li, Renaud Renald, nan non ministè Réveil des âmes, nou apwoche w pou n kapab prezante w sijè sa. Deja, nou gen yon kesyon n ap poze, w ap fè repons nan kòmantè yo. Di sa w panse, epi kontinye gad videyo a. Kesyon an se kisa l ye? Oubyen ann di tou, kisa sijè a ye? Sijè a se, Èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? An fransè, kòm tradiksyon nou jwenn, se Un chrétien peut-il sortir se marier d'un non-chrétien? Peut-il sortir ou se marier d'un non-chrétien? Kesyon an se, èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Selon ou menm. W a fè repons nan kòmantè yo. Epi nou menm, n ap kontinye avè w. Ok. Toudabò, tèks nou chwazi pou nou fè sijè sa jodi a se 2 Korentyen chapitre 6, le vèsè 14 a 18. Note sa, 2 Korentyen chapitre 6, vèsè 14 a 18. Sa ka rive w konn li vèsè sa deja. Sa ka rive w menm preche sou li. Men poutan, ou toujou pa ka metrize èske yon kretyen kapab marye ak yon payen. Ebyen, jodi a, nou pral ede w metrize. Dabò, kretyen. Kilè yon moun kretyen? Èske se gade yon moun nan vizaj, rele l kretyen? Èske se paske mwen menm m ap prezante w sijè sa, ou rele m yon kretyen? Èske se paske yon moun ap preche, l ap dirije, l ap evanjelize, l ap geri moun malad, li menm leve mò, ou rele l kretyen? M pa di wi, m pa di non. Sèlman, à la lumière de la Bible, nou pral wè kilè yon moun kretyen. Toudabò, ann ale. Un vrai chrétien est une personne qui a mis sa foi, sa confiance en la personne et l'œuvre de Jésus-Christ. Nan Jan 1, vèsè 12, Jezi Kris di, Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Dabò, pou w yon kretyen, ou bezwen aksepte Jezi. Aksepte l ak tout kè w, ak tout fòs ou, ak tout lespri w, ak tout volonte w. Apati de la, ou kwè nan Jezi Kris. Lè ou kwè, ou fè acte de foi, ou batize. E se pa ankò fini. Fòk ou dakò pratike tout sa Labib di. Dakò pratike sa Labib di, se pa jodi a ou pratike l, demen ou pa pratike l. Men se tout tan, pandan tout vi w, ou dakò pratike l. Sinonim de yon vrè kretyen, se yon homme de Dieu. Si w pa vle di yon vrè kretyen oubyen yon kretyen, ou kapab di yon homme de Dieu. Yon disciple de Jésus-Christ. Un enfant de Dieu. Pa egzanp, nou gen Pyè, se te yon kretyen. Nou genyen Pòl e Jan, se te yon kretyen. Men ki bò non sa a pran nesans li? mo kretyen. Nan Ak chapit 11, vèsè 26, tèlman disip yo, oubyen apot yo, te sanble ak Jezi Kris, pa nan vizaj, men nan aksyon yo t ap pwodui. Yo tèlman te sanble ak Kris, ebyen, Antyòch, se la yo te rele yo kretyen pou lapremyè fwa. Ou gen anpil bagay pou mete an aplikasyon pou w rete yon kretyen. Genyen fo kretyen tou. Ki diferans ki genyen ant fo kretyen e yon vrè kretyen? Dabò, yon fo kretyen, li ap dakò rantre pa lapòt, alò, li p ap dakò rantre pa lapòt etwat. Men yon vrè kretyen, l ap depouye l chak jou pou l kontinye mache nan pòt oubyen nan chemen etwat la. Ki lè w ap idantifye yon moun se yon fo kretyen? Li fasil. Se yon moun, lè w gade l, ou p ap wè l sanble ak Kris. Sonje Pòl di nan Efezyen chapit 5 vèsè 1, Devenez donc les imitateurs de Dieu. Ou konn lè yon moun ap imite yon moun, se lè l fè egzakteman sa moun nan te fè. Ebyen, moun ki fo kretyen an, menm si w wè l pran pòz l ap fè sa Kris te fè, arive yon lè l p ap ka kontinye, l ap bay vag. Paske li pa genyen rasin. Men vrè kretyen an, menm si gen doulè, gen grangou, gen maladi, gen pwoblèm, zam mèt rale sou li, sa p ap fè l bay vag, sa p ap fè l fè bak, l ap rete la. L ap reziste, menm jan Pòl te reziste jiska lamò, Pyè reziste jiska lamò, Jak, Etyèn, yo reziste jiska lamò. E Jan, sou lil de Patmòs, reziste jiska lamò. Sa yo se temwanyaj de yon vrè kretyen. Fo kretyen yo, nou konnen les sept fils de Sceva. Yo te pran pòz yo se vrè kretyen. Yo t ap chase demon nan non Jezi Kris Pòl la. Enben, demon yo te di yo, Mwen konnen kiyès ki Jezi Kris. Mwen konnen tou kiyès ki Pòl. E nou menm, kiyès nou ye? E nou wè, demon an te bat yo byen bat. Paske tou senpleman, yo pa t sanble ak Kris, yo pa t fè èv Kris. Gade Ak 19, vèsè 13 a 16. E kounye a, payen? Mo payen, kisa sa siyifi? Payen, se tou senpleman le kontrè di mo kretyen. Ki diferans ou kapab jwenn nan yon payen ke ou pa jwenn nan yon kretyen? Dabò, yon payen, li pa janm dakò mache nan sa ki byen. Tout kote gen limyè, payen an pa vle demere la. Nou pap pale de yon limyè, swa ke lè edh bay kouran lakay ou, limyè a limen, se pa sa. Men n ap pale de èv verite yo. Gade byen Efezyen 5, vèsè 14, vèsè 13, 14. Li di, Fwi limyè a, li konsiste an tout sòt de jistis, de bonte e de verite. Sa vle di, moun ki se payen an, li p ap dakò aksepte Kris. L ap dakò chake jou pou l viv nan mastibasyon, nan fònikasyon, nan bay manti, nan pran sa ki pa pou li. Se yon moun ki pa konnen verite a. Verite a pa afranchi moun sa. Se moun sa ki yon payen. Epi li fasil tou pou konnen payen an. Paske mèt li se Satan Ledyab. E se èv satanik li menm l ap pratike. Men moun ki se kretyen an, mèt li se Bondye. L ap toujou fè sa ki fè Bondye plèzi. M panse nou deja klè sou diferans ki genyen antre yon kretyen e yon payen, e antre yon vrè kretyen e yon fo kretyen. Dènye mo nou pral pran se maryaj. Kisa maryaj la ye? Byen ke nan syèk sa, gen anpil moun ki marye, gen anpil jèn ki marye, men ki pa konnen kisa maryaj la ye. Yo sèlman marye swa paske mennaj yo ansent, paran yo, legliz yo fòse yo marye, oubyen yo marye paske yo te wè yon zanmi yo marye ke sa te bèl, yo marye, oubyen yon lòt fason kèlkonk, men yo pa vrèman konnen tipikman kisa ki maryaj la. Ebyen nou prale. Jenèz chapitre 2, vèsè 23, 24. Li rakonte Bondye enstitiye maryaj la, se nan aprè l fin fè Èv. Epi lòm nan di, Cette fois, celle qui est faite de même os et de la même chair que moi, on l'appellera femme. E w ap wè l di, C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. De nos jours, une seule chair sa, se li k ap bay pwoblèm, paske moun yo pa fè yon sèl. Li pa fè yon sèl. Sa vin koz genyen diferans. Moun yo pa ka viv byen. Maryaj la, se yon inyon legal ki kontrakte antre yon gason e yon fanm. Nou tande? Se pa antre de gason ni de fanm. Men antre yon gason, yon fanm. Se sa ou rele yon maryaj. Une seule chair a, une seule chair a siyifi nou fè yon sèl. Lè yo wè mari w, fò yo wè se ou ki parèt. Lè yo wè madanm ou tou, fò yo wè se ou. Pa nan rekonesans fasyal, men plito nan aksyon nou. Kisa k sinonim avèk maryaj? Ou ka rele l alyans, ou ka rele l kontra. Trè souvan yo di nòs. Ou kapab di inyon, jan n te di la, ou kapab di melanj, oubyen imèn, asosyasyon, oubyen yon pak. E nou konnen tout mo sa yo, definisyon yo, si w ap byen defini yo, yo pral tonbe dirèkteman nan menm mo maryaj la. Jan nou te di w li a, se yon inyon legal antre yon òm e yon fanm. Si yon kretyen di l ap marye, se avèk yon payen l vle marye, ou pral wè kisa ki koz maryaj sa ap gen gwo pwoblèm. Dabò le mariage est l'idée de Dieu, sa vle di se ide Bondye maryaj la. Kiyès Bondye te ini nan maryaj la? Se pa t yon pitit li, yon pitit Satan. Se pa t yon moun ki t ap fè volonte l, yon moun ki t ap fè volonte Satan. Men se te de moun ke Bondye te gen yon pafèt kominyon ak yo, Bondye te ini yo ansanm. E sa k fè, w ap wè Pòl eksplike sa nan liv Efezyen an, pou l kapab fè alizyon avèk maryaj la, pou l ka byen eksplike ki sa ki maryaj la vre. Nan Efezyen 5, Pòl gen yon pakèt bagay li di. Nou pral site kèk ladan yo. Li di depi nan vèsè 22, Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Note byen, Femmes, vos maris, au Seigneur. Yo mete twa non. Fi a, mari l epi yo mete le nom de Jésus-Christ oubyen Seigneur. Li di, Car le mari est le chef de la femme comme Christ est le chef de l'église. Ou wè jan gon paralèl, jan genyen yon konparezon antre maryaj la, gason avèk yon fi, epi Jezi Kris li menm avèk legliz li a. Se tou senpleman pou n te moutre w sa sòti dirèkteman de Dye. Tèks nou pran, nou te di w, se 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 14 a 18 nou pran pou nou kapab eksplike sijè sa. Kounye a, m t ap renmen li l pou nou. Vèsè 14 a 18, Ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger. Car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité? Ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Quel accord y a-t-il entre Christ et Bélial? Ou quelle part à le fidèle avec l'infidèle? Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles? Car nous sommes le temple du Dieu vivant. Comme Dieu l'a dit, j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touchez pas à ce qui est impur, excuse-moi, et je vous accueillerai. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Sa se tèks kote ke sijè a sòti. Men gen yon kote nou kapab di ki pi eksplike sa. Men avan n antre nan detay yo, n ap di w videyo sa li patwone dirèkteman pa Ministè Réveil des Âmes. Nou di w ankò a chak fwa ou pataje videyo sa, ou envite yon moun a abòne a chanèl la, w ap ede nou avanse. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen nan devlopman yo. Ok, e nou tounen aprè poz la, e n ap pwofite remèsye w paske ou abòne avèk chanèl la, ou like videyo sa, epi ou dakò pataje l a yon lòt zanmi. Mèsi bokou. Pou nou antre dirèkteman nan devlopman sijè a. Avan nou antre nan devlopman sijè a, n ap li yon vèsè pou ou. Vèsè sa, m t ap konseye ou menm tou pran Bib ou pou li l avèk nou. L ap sòti dirèkteman nan Detewonòm chapitre 7. N ap li vèsè 3. Men sa l di, Tu ne contracteras point de mariage avec ce peuple. Tu ne donneras point tes filles à leurs fils, et tu ne prendras point leurs filles pour tes fils. La, sètènman, anpil moun kapab di, e sa ke Bondye t ap pale a Moyiz la pa gen rapò avèk kretyen ojodwi, oubyen payen yo. Anpil moun kapab di sa. M p ap kont ou si w di l non. Men, ann swiv toujou pou n wè èske l pa gen rapò. Se yon presèp Bondye te bay pou pèp Izrayèl la, paske Bondye jalou anpil pou pèp Izrayèl la. Li pa dakò pèp Izrayèl la melanje. Li pa dakò yo melanje. Depi se kote gen zidòl, gen moun ki p ap fè volonte Bondye, ebyen, Bondye pa dakò pèp li a mele avè yo. E sa k fè n sot li vèsè sa pou ou. Pa bliye, gen 5 liv Pantatek selon jan yo di l, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. 5 liv sa yo, aprè nou fin li yo byen, liv sa trete relasyon ki genyen ant yon moun Bondye chwazi epi Bondye. E relasyon entim ki genyen antre yo. E se anndan liv sa yo w ap jwenn prensip Bondye mete pou moun sa respekte si moun sa vle rete nan volonte l. Paske a chak fwa w ap viv pou Bondye ou vyole volonte l, li an kolè. E lè Bondye an kolè nou tout konnen sa k pase. Gen plizyè moun nan Bib la ki bay egzanp sa. E dabò Labib di Bondye se yon Bondye jalou. Ou konn sa sa vle di jalou? Pa egzanp, ou menm ou gen ti mennaj ou a. Ok? Ou ta remake l poste yon lòt ti blòdè sou stati l, monchè, ou fache, ou move, ou an kòlè. Paske ou pè pèdi l. Si w gen madanm ou, ou ta remake l ap tèks a yon moun nan telefòn, ou pa konn kiyès, li pa vle w konnen, ou fache, ou an kòlè, dèfwa gen goumen. Tout sa se jalouzi a k mennen l. Ebyen, Bondye nou an tou li jalou. Li pa vle n melanje ak moun ki pa nan volonte l. Nan Egzòd 20, vèsè 5, li eksplike sa. Bondye nou an jalou. Ebyen, se sa k fè jodi a n vin a sijè sa, Chak fwa w eksite kolè Bondye, chak fwa w eksite jalouzi Bondye, se yon defisi l ye pou ou antanke kretyen. Chak fwa ou dakò melanje ak yon payen, ou trete yon pak a yon payen, ou met Bondye an kòlè, ou rann li fè jalou pou ou. Ebyen, lè l an kòlè, anfen, nou konn sa k pase. Raple nou Sayil. Bondye chwazi Sayil kòm premye wa ann Izrayèl. Men poutan, Bondye voye Samyèl, li di Samyèl, Men sa w ap di Sayil, men sa w ap di Sayil, ale batay avèk pèp Amalèk la. Raple nou, Bondye gen pwoblèm ak pèp Amalèk la, paske pèp Amalèk la te anpeche Izrayèl pase lè Izrayèl t ap sòti ann Ejip. Ebyen, pou sa, Bondye di Sayil, Ale, devwe pa entèdi. Tiye tout sa ou jwenn. M gen enpresyon menm plant ou jwenn yo, tiye yo. Men Sayil ale, li fè kontrè de sa volonte Bondye di, nou konn istwa byen. Bondye fache, Bondye pa kontan. E nou wè sa k te vin fèt. Nou wè swivi a. Lè Bondye fache, lè ou vyole volonte Bondye, l fache, se anpil bagay tèrib ki rive. Gade Salomon, jan Bondye t alèz a Salomon. Ebyen, Salomon, nan twò alèz li a Bondye, li al antre nan koze zidòl. Nan koze zidòl sa, vin koz Bondye fache ak Salomon. Reflechi byen. Kounye a, ann ale. Sijè a li klè. Èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Sa se sijè a. Men pi devan ou pral wè se pa marye sèlman ke kesyon pral ye. Nou pral wè de bagay ki enpòtan. Relasyon entim epi volontè. Èske yon moun ka fonde yon relasyon a yon moun, sitou yon relasyon entim, san volonte? Nan vèsè nou te li nan 2 Korentyen 6 vèsè 14 a 18 la, gen yon bagay Pòl di. Nou pa sipoze fòme yon atelaj disparat. Oubyen nou pa sipoze fòme yon asosyasyon ak yon moun. Fòme yon asosye ak yon moun ki pa kretyen. Pou m fòme yon asosyasyon ak yon moun, dabò, fòk li poze m kesyon, fòk mwen dakò, fòk nou elabore pou m wè kote bagay la bon pou mwen, kote l pap bon pou mwen tou, pou nou chwazi sou menm pant. Ebyen la, Pòl t ap ekri tout pawòl sa yo a pèp Korent la, se paske li te sansib pou pèp la, li te konsidere yo kòm pitit li. Li pa t dakò pou apre tout efò li fè pou pèp sa a ta suiv Bondye, rive suiv Bondye, epi pou pèp sa a al nan fòme atelaj avèk payen yo, al nan rantre nan kòlèt payen yo ankò, pou yo pèdi gras Bondye. Se sa k fè Pòl te aji konsa. Jodi a tou, li adrese a ou menm. Pou efò Bondye fè pou l jwenn ou, pou jan Bondye ale lwen pou l al chache w atravè san Kris la, èske w wè li nòmal pou tounen nan kòlèt yon payen ankò? Èske w wè l nòmal pou ap antre nan sòl ak yon payen? Èske w wè l nòmal pou pral fè yon biznis se ak yon payen ou mete kò pou fè biznis la? Èske w wè l nòmal? Reflechi byen. Ann reflechi sou plizyè tèm. Relasyon entim. Kisa relasyon entim ye? Nou tout konnen relasyon entim se yon relasyon yon moun fonde ak yon moun men se yon relasyon serye. Se yon moun ke ou dakò pataje tout ti koze sekrè w avè l. Se yon moun, penpòt sa k pase nan vi w, ou prè a eksplike l. Se a moun sa ou gen relasyon entim sa. E se volontèman. Sa vle di se pa moun nan ki rale zam sou ou pou l di w eksplike l. Men se paske w gen yon relasyon entim avè l, enben volontèman ou eksplike l. Menm rèv ou fè ou di l. Ou manje ou di l. Ou bwè ou di l. W ap benyen ou di l. Men kounye a reflechi. Èske yon kretyen kapab gen relasyon entim ak yon payen? Ki bò yon payen ka konseye yon kretyen pandan yon kretyen an resevwa yon rema nan men Bondye? Ki konsèy payen an pral ba li? Ki sa l pral ka eksplike payen an pou payen an menm ka eksplike l youn an retou ki kapab avantaje pou li? Nou poko janm wè l. Èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Nou pral wè, lè w marye ak yon moun, ki sa k gen anndan maryaj la. Lè w marye ak yon moun, ou kondane pou viv ak moun sa a jiska lamò. Sa se premye bagay ou bezwen sonje. Lè w marye ak yon moun, pa gen pòt de sòti. Apre w fin marye, pa gen pòt pou sòti ankò. Ou marye, ou marye nèt. Kit moun nan bon pou ou, ou marye nèt. Pa gen pòt de sòti. Lè w marye, ou marye nèt. Ki sa k koz moun yo di, o, si yon kretyen marye a yon payen, gen fòt chans pou payen an vini a la repantans? Paske yo abitye wè sa fèt. Wi, m abitye wè sa fèt. Men m ap toujou di sa. Raple byen, gen yon sèl èt ki kapab fè yon moun vin a la repantans. Li rele Sentespri. Li pa rele yon fanm, li pa rele yon nonm, li rele Sentespri. Li pa rele lamou, oubyen li pa rele lajan, li pa rele maryaj, li rele Sentespri. Si ou di ou pa renmen a yon payen, alèd de renmen w renmen avè l, lè w marye avè l la, sa ka fè l vin a la repantans. Raple w, depi jou ou dakò antre nan relasyon entim avèk moun sa, ou gentan pa nan volonte Bondye paske w vyole prensip la. Kisa k koz ou vyole prensip la? Si pa egzanp, anndan chanm lakay ou al fè nwa, imedyatman w limen limyè, sa k ap pase? Tout fè nwa disparèt. Sa vle di, pa genyen lyezon ant fè nwa avèk limyè. Tout kote k genyen fè nwa, depi gen limyè parèt, fè nwa disparèt. Pa gen okenn inyon, pa gen okenn fason ou kapab ini fè nwa avèk limyè. Ebyen, ide sa ki fè w kwè si w renmen avèk payen an, ou marye avè l, lanmou w gen pou li a ka fè l vini a la repantans la, se fo. Achi fo. Okontrè, li mete w nan dezinyon a Bondye. Ou vin nan gwo fache ak Bondye, paske ou fè yon bagay Bondye pa dakò. E si w al li Detewonòm 7 la, depi vèsè 1 jiska 26, w ap wè ki sa Moyiz te di. Lè nou vyole lwa sa yo, Moyiz di pèp la, lè w vyole lwa sa yo, Bondye di, men sa l ap fè, men sa l ap fè, men sa l ap fè. Tèlman Bondye te strik sou sa, li pa t dakò melanj la menm. Yon kretyen p ap janm kapab marye ak yon payen, paske kretyen an se pitit Bondye. Selon Jan 1 vèsè 12, Women 8 vèsè 18. Payen an se pitit Satan. Selon Jan 8, vèsè 40 a 44, epi 1 Jan 3, vèsè 8. Kretyen an se zanmi Bondye. Selon Matye 12, vèsè 50, Jan 15, vèsè 14, 15. Men poutan payen an, li se elmi Bondye. Selon Matye 7, vèsè 21 a 23, e Matye 25, vèsè 41 a 46. Kretyen an se limyè. Selon Efezyen 5 vèsè 8, payen an se tenèb. Gade ki valè diferans ki genyen ant yon kretyen ak yon payen. Kretyen an se tanp Bondye, selon 1 Korentyen 6 vèsè 19, 1 Korentyen 3 vèsè 16. Poutan payen an se tanp zidòl. Gentan gen yon pakèt bagay ki pwouve jiska mentnan sijè a èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Men li pap rete la, men sa k pral pase. Lè w marye avèk yon payen, ann di byen antandi ok, de kretyen marye. Chak swa, avan yo dòmi, yo met ajenou devan kabann yo, yo priye ansanm. Youn priye pou lòt. Yo priye pou maryaj la, pou Bondye ka agreye maryaj la. Yo bay Bondye glwa nan lavi yo. Men kounye a, yon payen ki marye a yon kretyen, Leswa, lè jèn fi a oubyen jèn gason an, si se li ki kretyen, pran jenou l ap priye, payen an, li pral deyò a nan pwogram. L ap nan ti sourit. Ou wè diferans la? Lè pitit nou an malad, kretyen an oubyen kretyèn nan, l ap gen tandans priye, rele pastè la, enplore favè Bondye. Men, payen an, l ap gen tandans al jwenn tonton, matant, pase ti fiksyon sou pitit la, ti boutèy yo te ba li l te sere a, al pran debouche pase sou li. Ou wè diferans la? Sonje Labib di sa, Nul ne peut servir deux maîtres à la fois. Ou pa ka sèvi Bondye pou w ap sèvi Satan an menm tan. Payen an, lè l leve nan maten, li kwè nan voye pipi a devan biznis li a, devan pòt kay la. Men kretyen an, li kwè depi l sèlman priye, sa l deklare a Bondye ap fè l. Kounye a, men ou menm ki gen biznis avèk mari w, ou marye oubyen madanm ou, li se payen, ou se kretyen. Epi nan maten w ap leve ou pral fè priyè, li menm leve avèk bokit pipi pou l al voye devan. Li leve avèk gode dlo pou l lage 3 gout dlo devan biznis la. Epi yo pral priye Bondye li menm pou l veye biznis la. Reflechi mezanmi. Sa pa nòmal ditou. Kèlkeswa relasyon yon payen, li toujou yon payen. Kèlkeswa dimansyon l, li toujou yon payen. Li mèt t al legliz pi bonè, depi l pa aksèpte Kris, li pa dakò soumèt anba volonte Kris, li se toujou yon payen. Toujou sonje sa. Lè w marye ak yon payen, nan fin gen pitit, jan m te di l la, pitit sa, ou pral aprann li priye, ou pral aprann li fè sa ki dwat. Men, e payen an li menm, sa l ap aprann li? Se sa ke papa l oubyen manman l ki payen an pwodui, li pral gen tandans pwodui. Lè sa ou pral vin nan yon gwo pwoblèm. Ki pwoblèm li pral ye? Ou pral gen de fòs ki an kont. Le fòs fè nwa e le fòs e la fòs fè nwa e fòs Bondye. Reflechi mezanmi. Gade nan ki pwoblèm nou ka met tèt nou lè nou se kretyen nou marye ak yon payen. Kretyen an, li dwe konnen, 1 Korentyen 13 di, lanmou an pa ka fè moun bagay ki mal. Sa vle di li pa dwe bat madanm ni. Madanm nan pa sipoze leve men nan figi mari l. Men si w marye ak yon payen, anba kout pye l ap pran w. Kou gon ti bagay li pa konprann. Li pap gen kouraj pou l dyaloge. M konnen gen nan nou k ap gad videyo a k ap di gen payen ki plis gen dyalòg ke yon kretyen. Se sa n pral di. Men menm si l gen plis dyalòg, li toujou rete yon payen. Pa gen anyen k ap fè l kretyen pou sa. Menm si l te pi konn dyaloge pase yon kretyen, li toujou yon payen. Li toujou yon payen. Ou vle marye ak yon payen? Manman w pa vle, pastè w pa vle, papa w pa vle, men ou deside ou di se li w renmen, ou pap ka kite avè l. M pa kont ou non mwen. Men sèlman m konnen, alèd de prezans fènwa ki vini nan lavi w la, li ap koupe relasyon w ak Bondye. Sa se si. Pa gen okenn fason yon kretyen ka asosye l ak yon payen pou l pa enfliyanse l. E li pi fasil pou w fè sa ki mal ke w fè sa ki byen. 1 Korentyen 15, vèsè 33, li di, Ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Gen moun ki kwè yo twò fò, yo twò avanse nan levanjil, dimansyon yo genyen an, yo ka pran yon payen. Men ban m di w sa k pase, lè w gran, lè w avanse nan levanjil epi w pran yon payen. Yon kretyen ki gen yon relasyon etwat ak Bondye, li chwazi ale antre nan yon relasyon entim ak yon payen, swa dan le maryaj oubyen nan yon lòt fason, men sa ki pase w. Imedyatman, depi jou menm ou dakò antre nan relasyon sa avèk payen an, se kòmsi se yon bokit dlo ou te ye ki te ranpli. Epi payen an se yon pik li te gen nan men l, li pike bokit sa anba, pa anba dèyè l. Epi, yon sèl kou, pa gen, legliz la p ap wè lavi w chanje. Legliz la p ap wè ou vin mal. Paran w, li p ap wè w fè bak nan levanjil, yon sèl kou. Men frazanmezi, menm jan w wè bokit la, l ap souse tikal pa tikal, dlo ap tonbe a, ebyen se konsa tou. Plis payen sa nan lavi w, se plis w ap ekate w de volonte Bondye, de prezans Bondye, e se plis w ap pèdi dimansyon nan levanjil. E asire w, lè ou fin devèse tout ji w te gen anndan w, kounye a la ou pral konsome enèji satanik ki nan payen an. Pa bliye payen sa ou marye avè a, pandan w avè l ou men w kretyen, w ap bat pou ret fidèl. Li menm li ka kouche twa kat lòt fi nan lari. Ou gen chans pran sida. Ou gen chans ratrape de demon ke li vini avè. Reflechi. Ban m di w sa klè. Si, pa egzanp, w ap bwete dlo, ou gen yon doum ki pran 16 bokit dlo, epi li pran yon soga pou l fin plen nèt. Ou pran 16 bokit dlo potab, ou mete nan doum sa. Epi, nan dènye ti soga ou pral pran, se yon soga dlo sal ou pran, ou vide ladan l. Sa k ap pase doum dlo a? Tout doum dlo a vin pa potab ankò. Ebyen, se egzanp la. Doum dlo sa potab sa se kretyen an. Wè, yon doum dlo ki gen 16 bokit ladan l, pou wè yon ti soga sal tout doum dlo a. Ebyen se konsa, lè w kretyen, ou gen anpil tan ou gaspiye pou resevwa dimansyon ou gen lakay Bondye a. Epi, nan yon segonn, nan yon jou sèlman, nan yon minit, sifi pou pèdi yo. Paske depi ou dakò asosye w ak payen an, ebyen li gentan ap dichaj ou. Payen an, se yon kou sikui li ye nan lavi w. Depi l fèt, li dichaj ou. Li dekontwole w, li dekonekte w dirèkteman. Gen moun ki di, si m se kretyen, ebyen m gen relasyon avèk yon payen, sa ta sipoze koz payen an chanje. Ban m di w, si w pran yon doum dlo sal ki pran 16 bokit, èske si w mete yon soga dlo potab ladan l l ap pwòp? Jamè. Si w pran yon doum dlo ki pran 16 bokit, ou mete 16 bokit dlo sal, m di w si w mete yon soga dlo potab sou li, li p ap pwòp. Bon, pou pi senp, si w mete yon soga dlo sal sèlman, epi w al mete 16 bokit dlo potab sou li, l ap toujou pa pwòp. Pou montre w pa okenn fason yon payen kapab bay benefis a yon kretyen lè yo an relasyon. Pa okenn fason. E pou m ale pi lwen, moun ki respekte pawòl Bondye a, li p ap dakò dezobeyi. Toujou sonje sa. Nan 1 Korent, nan 1 Samyèl 15 la, Bondye te di yon pawòl avèk Sayil, Obeyisans vo mye ke le sakrifis. Ou di konsa ou pa renmen payen an, se nan sansiblite paske ou vle l aksepte Kris. Atravè ou menm l aksepte Kris. Se yon sakrifis? Non. Enben obeyisans la vo mye ke le sakrifis. Dakò obeyi avèk pawòl la. Payen an ou gon sèl devwa anvè l, nou pral wè l pi devan. Men dakò obeyi pawòl la. E lè w obeyi pawòl la, se sa k ap fè relasyon w grandi avèk Bondye. Zanmi m, jis kounye a, èske w reyalize ou kapab marye ak yon payen si w se kretyen? M pa bezwen konn dimansyon w. Li mèt t yon pastè, yon dyak, yon predikatè, yon evanjelis, yon bishòp. Ou al marye ak yon payen, imedyatema ou pèdi gras Bondye. Ou dezobeyi la parole de Dieu. E sa fè de ou yon echèk. Le fè ke ou dezobeyi la parole de Dieu, se Satan ki pral manipile ou. Li pral fè w fè bak. Se ou wap fè bagay ki pa nòmal. Paske ou atriste Sentespri a. Imedyatema ou gen relasyon avèk payen an, ou vin atriste Sentespri a. Ou atriste l. Pou n konkli, ki devwa yon kretyen genyen anvè yon payen? Matye 28, vèsè 19, Ale, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ou tande sa l di? Payen yo, nou dwe yo pou n preche yo levanjil. Nou dwe yo pou n prezante yo Jezi Kris. Pou n prezante yo lapawòl. Se sa nou dwe yo. Nou pa dwe yo pou n al renmen ak yo. Nou pa dwe yo pou n al antre nan sòl ak yo. Nou pa dwe yo pou n marye ak yo. Nou pa dwe yo sa. Nou pa dwe yo pou y ap envite nou nan festen yo. Moun nan gon ti fèt lap fè lakay li di l envite w, ki mizik li pral pase, bagay satanik, bagay payen sèlman, epi ou menm ou se kretyen wap konsome bagay sa yo. Kòman w santi w? La, mwen menm map di w sa klè zanmi. Gras Bondye, li dous, li fasil. Men lè w pèdi l zanmi, Waw sa terib. Kòman ap santiw se yon maryaj kap fè w sòti nan volonte Bondye. Yon maryaj ki pral retire w nan volonte Bondye. Kòman wap santiw? Ou pral kriye, ou pral met pastè a tout tan ap pede lage, pede priye pou ou. Priye paske se entèl nan kont a maril chake jou. Timoun yo leve tou malelve, yo leve nan vagabon. Paske labib di elve lanfan dan le dwa chemen. Pou kèl gran pou l pa detounen de chemen an. Men, avèk nèg sa k nan men w lan pa kretyen an, k ap sou, k ap antre tou sou, k ap dòmi tou sou, k ap bat ou a bòt, a kout bòt. Avèk fanm sa w gen nan men w lan, se pil grèf, pil fo cheve, perik l ap mete yo, pil makiyay, fo zong tout koulè yo, pil sanfouk l ap met sou li yo. Kòman l pral fè ede w leve anfan sa a dwa chemen? Di m byen non. Kòman l pral fè? M poko wè kòman l pral fè. Ou menm pa konn si w wè. M poko wè. M konnen gen moun ki kapab petèt mal konprann sijè a. Men m ap di sa klè. Mwen pa di yon kretyen pa dwe pale ak yon payen. E pa sa m sot di. M pa di yon kretyen pa dwe gen kontak ak yon payen. Si m ta di sa, m t ap ipokrit. Paske pandan tout tan m fè lekòl, machin t ap moute a pa t janm yon machin kretyen lè m ap sot lekòl. Moun ki te chita nan machin nan avè m yo, yo pa t janm kretyen. Elèv ki te sou menm ban avè m yo, yo pa t janm kretyen. Men ki sa m te fè? M te goumen pou m pa t devlope yon relasyon entim ak yo. Pwofesè ki t ap ansenye m nan, direktè a, li petèt te kapab yon masonlòj. Men m te batay pou m pa t devlope yon relasyon entim ak li paske m konnen m se kretyen, m pa gen dwa sa. M te pwofite pou tout tan m pase ak yo a, pandan m nan machin nan, pandan m lekòl la, pou m prezante yo Jezi Kris. Swa nan fason m te konpòte vi m, swa nan fason m t ap pale ak yo. Se sa w gen pou fè pou payen yo. Payen an fè sòl, epi m antre ladan l. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Frè m, si w te fè sa, pa fè l. Defèt li. Paske depi lè w fè l la, ou mèt w ap kominye, w ap dirije, w ap preche, relasyon w koupe ak Bondye. Raple w Dànyèl a Babilòn. Raple w. Dànyèl pa dakò manje sou tab wa a. Se paske li konnen l gen yon relasyon entim ak Bondye li dwe jere. Dànyèl pa dakò mache selon prensip peyi l t ale a, paske l konnen Bondye pa l la gen yon prensip pou respekte. Gade twa jèn Ebre yo. Yo jwenn de privilèj, wi. Yo pa dakò, yo prefere rete nan volonte Bondye. Ebyen, m ap di w sa, a chak fwa ou rantre nan relasyon ak kèlkeswa payen an, men se yon relasyon entim, ke ou pa rantre nan relasyon sa pou w prezante l Jezi Kris, pou w prezante l levanjil, men pou w ka kreye, fòme yon relasyon entim avè l, ou fache ak Bondye, ou atriste Sentespri. Jan m te di w la, m pa entèdi, sa m t ap di yo pa entèdi yon kretyen pale ak yon payen. Li pa entèdi yon kretyen ki lekòl ak yon payen pou y ap travay ansanm, pou y ap etidye ansanm. Li pa entèdi sa yo. Sa se kontak nou oblije fè. Men volontèman, ou chwazi rantre nan yon sèk, swa yon komite payen an fonde, ou rantre ladan l, yon asosyasyon l fonde, ou rantre ladan l, Labib entèdi sa. Ou pa ka. E sa k fè, se sèl Sentespri a ki gen pouvwa pou l venk yon moun ki dwe aksepte Kris. Se pa ou menm, tande. Pa panse si ou renmen avèk jennonm lan, ou kapab fè l repanti. Lanmou an pral fè l repanti. Non. Pa panse si w renmen a demwazèl la, lanmou an pral fè l repanti. Asire w, li ka chanje poutèt ou wi. Men, si premye plan, opsyon l, se pa t Jezi Kris, asire w, ou gen pou w gen tout pwoblèm avè l. Paske, an sekrè, l ap kontinye pratike menm èv satanik yo. Paske se pou ou l te chanje. E pa t pou Kris. Lè yon moun chanje pou Kris, lè se Kris ki afranchi l nan fènwa, nan limyè, li toujou rete yon kretyen afranchi. Men lè se pou yon mennaj, yon mari, se pou kenbe yon relasyon, sa te fèt, pi devan pral gen wont. 1 Timote 3 vèsè 16, 17, li di, Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour instruire. Ou tande? Pour conduire dans la vérité, afin que l'homme de Dieu soit accompli propre à toute bonne œuvre. Sa fèt anpil. Gen anpil moun k ap li vèsè sa, men ki pa konnen poukisa vèsè sa ekri. Se pou te ka retire moun nan twoub lèt sa ekri. Pou fè moun konnen se la parole de Dieu ki kapab fè tout travay sa yo. Gon seri de moun ki te panse se diskou yo te aprann lekòl ki ka fè yon seri de bagay. Yo panse se anbwase fi a tout jounen an k ap fè l konvèti. Se fè l santi w renmen l, fè depans pou li. Non, e pa sa yo. Pawòl la di, Se ekriti de la parole de Dieu. Se Sentespri ki ka fè l. Pa gen okenn rapò ant yon kretyen ak yon payen. Se pa nan maryaj sèlman, men nan tout lòt relasyon, pa gen rapò. Èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Selon tout sa n sot di w la yo, nou kwè ke ou jwenn repons yo. Yon kretyen se yon moun li fè pawòl la fè depo anndan l. Li dakò mache nan verite. Li dakò obeyi avèk Labib. Men payen an, li fè kontrè. Li pa dakò fè sa Bondye mande l. Li fè sa lespri pa l di l. Li fè sa Satan enspire l. Kounye a reflechi, kòman pral fè gen lyezon? Jamè. Kisa yon melanj ye? Yon melanj, pa egzanp, ou pran yon sevenòp, ou melanje l avèk dlo a. Aprè ou fin melanje l, Di m, a lèy ni, èske w ap ka retire sevenòp sa nan dlo a? Ou pran yon kafe ou melanje ak yon lèt. A lèy ni, w ap ka dekole yo ankò? Ebyen, yon kretyen ki melanje ak Kris, anyen pa sipoze retire l nan Kris. Anyen. E sa fè Pòl di sa nan Women 8 la. Li di, Ki sa k ka separe m de l'amour de Dieu manifeste en Jésus Christ? Gade ou menm èske maryaj sa ou pral fè a p ap detache w de l'amour de Jésus Christ. Gade pou w wè a moun sa w zanmi anpil la. Payen sa se li w eksplike tout ti afè w la. Gade pou w wè si l pa gentan retire w nan prezans Bondye. Moun sa ou pran pou bon zanmi w lan. Sa k pase nan fwaye w, lakay ou, nan fami w. Lè w grangou se li w al plenyen bay la. Gade pou w wè si sa pa retire w nan volonte Bondye. Ki konsèy li ka ba ou? Lè w marye a payen an, lè pwoblèm yo vini, l ap di w ann priye? Non. L ap di nou pral kot matant nou, nou pral kot tonton nou. Pase ti boutèy sa sou timoun nan. Kòm m wè l pa t dòmi yèswa, mwen menm w ap priye, m p ap pran sa nan men w non mwen menm. Aswè a si m wè l p ap ka dòmi, m a oblije pase ti boutèy tonton m te ba li, ban mwen an sou li. M a oblije mennen l bay tonton m. Se nan gran kay pou m al avè l, m jete dlo pou li, m pral jete dlo pou li. Se sa l ap di w. Men lè w marye a yon kretyen, lè pwoblèm nan prezante, yon kretyen matir, yon vrè kretyen, l ap chache jenou l, l ap adrese ak Bondye, l ap di Bondye, pitit se kado w bay, men pitit la malad. Men pwoblèm nan vin nan maryaj la, se nan non w nou marye. Ebyen rantre, aji. Raple w ti pawòl sa m pral di w la. Lavi yon kretyen dwe yon bib pou yon payen. Si w se kretyen, lè payen gade w, li sipoze wè la parole de Dieu. E sa sipoze pouse l a la konvèsyon. Si w se kretyen, m ap di w sa, lavi w se bib pou tout payen yo. Sijè a se te, Èske yon kretyen kapab marye ak yon payen? Mwen menm, selon tout tèks biblik yo, non. Pa sèlman marye, yon kretyen pa gen okenn dwa pou l ap fonde relasyon entim ak yon payen. Li gen devwa pou li dyaloge avè l, pou l pale avè l, wi. Men li gen devwa pou l evanjelize l, ansenye l lapawòl. Se sa yo ki devwa nou. Se te frè w, evanjelis ou, Renaud Rénald, nan non ministè Réveil des Âmes. Si w bezwen tcheke nou, konpoze 36 59 59 89 oubyen 44 96 01 23. Jan nou te di w la, pataje videyo sa ak yon zanmi. Like li, abòne w avèk chanèl la. Bondye beni w. A la pwochèn pou yon lòt pi bon e pi bèl videyo. N ap tann repons ou nan kòmantè yo. Mèsi.